grenn nan. E w ap wè gen plis pay pase grenn. Menm grenn nan ankò, ou fin rekòlte, ou mete nan galata, lè pou manje l ankò, ou oblije w pile l pou retire yon pati pay ankò. Mayi a oblije w woule l. Malgre grenn nan, ou te di grenn nan, ou tande yo te vannen ki pa t sot atè a wi, menm anndan l ankò gon pay. Anndan grenn mayi a gon pay. Pitimi an yo te vannen an, anndan pitimi ankò gen pay. Kounye a, lè yo fin woule l ankò, pou yo retire yon pay, yo oblije lave l ankò paske gen toujou yon vye bagay anndan pay moule sot moule a. Moun ki fin woule l la, li pran lari ankò, li woule l, li vannen, li retire pay. Menm sa yo pran nan chodyè a, yo pa fè konfyans, yo lave l, yo mete nan chodyè a. Enben, ou ta di sa k kwit kounye a k nan plat ou a, ou fin manje la, tout ta rete anndan w. Lè l rive anndan kò, Ògàn anndan triye, li di gon bann ki antre anndan kò a k pa bon, w ap oblije al nan twou w al lage rès la. Di moun ki bò kote w la, ti sa k bon an, li tou piti, ou ka kontwole l nan dwèt. E sa ki fè, di pa goumen a moun, sèl Bondye k ka triye ti sa k bon an, pa goumen a pèsonn. Pa goumen a moun, sèl Bondye k ka triye ti sa ki bon an. Èske w vle di mèsi Senyè? Mèsi Senyè! Sèl Bondye k ka triye ti sa ki bon an. E se sa k fè, m ap di w, gon triyay ki pral fèt. Amèn. Liv sa kote m sot tande legliz la k ap repete plizyè vèsè, yo kenbe anpil vèsè. Enben, liv sa se liv triyay la, liv Apokalips. Se pa liv tout predikatè dwe monte sou li kouri preche. Se Lespri Bondye ki pou ba w revelasyon pou preche sou liv Apokalips, paske se dènye revelasyon ki genyen atravè Labib. Nòmalman, jan papa m t ap di, si pou m ta preche la, omwen fò m ta gen inèdtan edmi, byenke m ta gen m al legliz la, m al reyini ak komite, m gen 35 jou m pral demare aswè a. Donk, m gen anpil aranjman pou m fè, men m ap pran yon jan pou m wè si n a pale. Leve men w kriye Apokalips. Apokalips. An kreyòl yo di revelasyon. Revelasyon. Èske w ka di sa? Di revelasyon. Revelasyon. Donk, depi w wè revelasyon, mèt konnen gen bagay ki kache dèyè. Amèn. Depi w wè revelasyon, mèt konnen gen bagay moun pa ka fin konprann. Donk, liv Revelasyon an, otè liv sa a, se Jan. Alò, pandan tout kantite jou nou te genyen, m panse gen anpil mesaj pou tande, men m vle fè yon ti antre nan fon dokiman an, fè yon ti pale avèk ou sou Revelasyon an nan ti bout tan ke n genyen. Donk, tèm ki santre liv sa a, se laboutisman de tout choz. Anndan liv sa a, se liv ki pale kòman tout bagay pral abouti, kòman tout bagay pral fini. Donk, liv sa a te ekri, se nan lane anviwon 95. Donk, nan liv sa a, nou sot di, se dènye liv ki genyen nan 66 liv la. Se liv ki rakonte kòman limanite pral fini. Èske w tande sa m di a? Se liv ki rakonte kòman limanite pral fini. Donk, nan liv sa a, li genyen tout revelasyon kòman sa pral ye nan dènye tan k ap vini la yo. Apokalips, mo grèk ki defini apokalips la, donk, paske sa n ap di w yo, se bagay nou antre nan orijin e tèks la, pou nou ka di w sa n ap di la yo. Mo grèk, paske Bib la pa t ekri ni an franse, ni an kreyòl, ni an anglè. Bib la te ekri nan twa lang, se te grèk, se te ebre, se te arameyen. Donk, se avèk, ofil di tan, avèk konesans ke Bondye bay lòm, li pèmèt ke liv la vin ap tradui an franse, an kreyòl, jiskaske pou levanjil rive sou tout moun. Amèn. Si yo pa t janm tradui l an kreyòl, se an anglè, tout moun la pa pale anglè, ebyen nou pa t ap ka tande anyen. Di moun ki bò kote w la, Bondye travay anpil pou w ka konprann levanjil. Bondye travay anpil pou w ka konprann levanjil. Fon ti pale avèk w, di, kisa k fè w pa ka konprann malgre se nan lang pa w? Kisa k fè w pa ka konprann malgre se nan lang pa w? Yo fè tout sa k depann pou tande l nan lang ou, men gen anpil moun pa konn ki lang yo pale. Ou preche an kreyòl yo pa konprann anyen. Yo pa konprann anyen. Donk, mo grèk la ki vin tradui, ki vin fè, ki vin ba w revelasyon kounye a, se apokaloupsis. Donk, ki vle di action de dévoiler, de faire connaître. ce qui était caché est connu. Revelasyon, sa vle di anndan revelasyon gen bagay ki kache. Anndan mo grèk sa a, donk gen anpil bagay yo devwale. Donk, lòt mo laten ki koresponn avèk revelasyon, se revelatio. Liv sa a, li revele laglwa de Jezikri. Leve men w kriye glwa. Glwa. Leve avè m. Ann fonksyone a moun ki vivan. Kriye glwa. Glwa. M toujou di sa, menm si Bib la pale de plizyè tip de mò, mò fizik, mò espirityèl, mò etènèl, men pandan w nan kò sa a, ou ankò gen mò, ou ankò fizikman vivan, se pou montre w vivan. Èske w dakò? Se pou montre ke ou vivan. Donk, liv sa a, li revele laglwa de Jezikri ki kontrè a imilyasyon ke Jezikri te pran nan levanjil yo, Matye, Mak, Lik, nan twa liv sa yo a, ou wè kòman yo te imilye Jezi. Yo te imilye l. Men nan revelasyon, se laglwa de Jezikri. Nan premye liv sa yo, se te yon ti mouton, se te kòmsi se te yon timoun yo pa t bay valè, yo te imilye, yo te fè sa yo vle. Men nan revelasyon, se pa ti mouton ankò, se lyon an. Èske legliz la tande sa m ap di a? Nan revelasyon an, se lyon an, se wa a. Se pa menm moun yo te fè sa yo te vle avèk li nan levanjil la. Donk, nan relasyon, nan liv sa a, li montre nou ki relasyon ke Kris la genyen, li revele nou ki relasyon ke Kris la genyen avèk legliz la. Nan liv sa a, li di Jezikri se celui qui est, qui était et qui sera. Amèn. Sa vle di, se moun ki te la deyè e ki la kounye a e k ap toujou la. On moun mèt fè sa w vle, ou p ap ka efase non Jezi. Amen. Èske w la legliz la? Amen. Donk, nan liv sa a, li montre ki relasyon ke Jezikri gen avèk legliz la, lè w li nan Apokalips chapit premye, vèsè 9, e Apokalips chapit 3, vèsè 22. Donk, nan liv sa a, li montre evènman ki gen pou rive, gran tribilasyon ki gen pou rive, lè w li nan Apokalips, ebyen toujou chapit 4, vèsè 1 rive vèsè 19. Donk, avèk sa ki gen pou rive nan rèy milenè a. Èske legliz la avè m? Èske legliz la avè m? Donk, nan rèy milenè, nan Apokalips chapit 20, w ap jwenn, ebyen, liv sa li montre w tout bagay. E, anplis, nan Apokalips chapit 20, apati de vèsè 11 rive vèsè 22, li montre w kòman eta etènèl la prale. Di moun ki bò kote w la, menm si w la, ou gon pati nan ou ki p ap mouri. Souke kò w. Menm si w la, ou gon pati nan ou ki p ap mouri. Sa vle di, pawòl sa m ap pale la, m p ap pale avèk lachè sa a, men m ap pale avèk pati anndan w ki p ap janm mouri a. Se sa k fè lè yon moun ap sèvi Bondye, ou p ap sèvi Bondye pou kò sa, men w ap sèvi Bondye pou pati etènèl k anndan w lan. Paske l'homme est beaucoup plus spirituel que matériel. Lòm genyen de tyè espirityèl, en tyè materyèl. Lespri e lam, li plis ke kò a, e se lespri ak lam ki kontwole kò a. E sa k fè tout moun k ap viv pou Bondye, w ap wè yo pa janm travay pou yo fè tèt yo plèzi, men y ap bat pou yo fè Bondye plèzi. Yo travay pou yo fè Bondye plèzi, paske yo plis preokipe de pati espirityèl ki anndan yo a. Leve men w kriye, Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nan liv sa a, Jezikri prezante kòm prens. Alò mwen menm m près pa preche, mwen se fòmasyon m fè moun pase, gen anpil jan w wè moun ye legliz, se paske yo pa fòme, yo pa konn lapawòl, yo yon ti jan brit, men lapawòl fè w konn valè w, e sa k fè yon moun k ap sèvi Bondye k pa bay tèt li valè, se paske li pa konnen lapawòl. Men depi moun nan konn lapawòl, li konn sa l ye, l ap viv tankou moun sove. Menm si w wè l ap mache sou tè, men tout fonksyònman l, se tankou se yon etranje sou latè. Èske w la legliz la? Donk, nan liv sa a, li prezante nou Jezikri kòm prens, kòm wa sou tout tè a. E sa k fè tout moun k ap sèvi Kris, yo toujou mache avèk tèt yo wo, menm si yo pa ka manje, menm si yo pa gen bèl rad. Paske yo konnen moun y ap sèvi a se wa ke l ye. Yo pa ka bese tèt yo pou nenpòt ti bagay. ti bagay. Nan liv sa, li montre nou ke Jezikri se epou a e legliz la se epouz la. Amèn. Jezikri se chèf legliz la. Se le lion de la tribu de Juda. Se Jezikri, se l'agneau qui a été immolé. Nan Apocalypse chapitre 5, c'est l'agneau qui a été immolé. C'est le souverain sacrificateur. Alò, m ap prese, m pa ba w referans, m pa li. Donk, se le souverain sacrificateur. Sa vle di, se pa ti tonton liv. Dokiman, revelasyon. Prezante Jezikri tout sa l ye. Jezikri se Seyè dè seyè. Èske w vle di amèn? Amèn. Apocalypse, li rakonte tout sa Jan te wè e sa Jan te tande. Èske w la avè m, legliz la? Amèn. M bezwen rive avè m pou nan tèks sa, paske Jan, se te nan revelasyon, se te nan dòmi. Alò, pou konprann li byen, se te nan dòmi, epi Seyè a te parèt devan l, li te bay mesaj pou sèt legliz yo. E se konsa, legliz ke, kote nou jwenn tèks la, se dènye legliz. Legliz Laodise, se dènye legliz, se dènye mesaj, dènye lèt ke Lesenyè, eben, te bay Jan pou l te pale avèk Laodise, e se nan Revelasyon. E se anndan liv sa a ki di kisa Jan te tande e kisa Jan te wè. Amèn, legliz la. E sa Jan te wè yo, se pa bagay ki te soti de li menm menm, men se bagay ki soti anwo. Leve non kriye mèsi Senyè. Pifò bagay ki anndan liv sa a, se revelasyon avèk vizyon, men moun ki t ap viv nan epòk la te konprann yo. E jiskaprezan, moun pa Krisyon, Lespri Bondye fè yo konprann kèk bagay. Men jiskaprezan, nou poko ka konprann tout bagay ki genyen nan revelasyon an. Amèn, legliz la. Donk, pi gwo pawòl ki gen anndan liv sa a, anndan liv Revelasyon an, gwo koze ki chita nan mitan liv la, li di, otè a di, Avèk Jezikri, sèl Mèt nou, bout pou bout, menm si nou ta wè lwi janboje a prèske gen batay la, viktwa final la se pou Jezikri. Anndan liv sa a, li di kèlkeswa sa nou wè, alò lwi janboje l ap pale la, se lè legliz la, kòmsi lè lè prèske rive, kòmsi Satan parèt grif li pou fè santi pote viktwa, men anndan liv sa a li di, Kèlkeswa jan n wè, kòmsi nou ta vle wè kòmsi legliz la prèske pèdi batay, se pa vre. Menm si w wè gen bandi nan peyi a, menm si w wè lougawou malfektè ap fè sa yo vle, kòmsi legliz la pa egziste, kòmsi legliz la pèdi pisans, kòmsi se yo ki sèl chèf, se pa vre, pouvwa legliz la rete, pouvwa legliz la e anyen pa ka pase sou li. Paske gen anpil moun kounye a ki pa sèvi Bondye ankò, ki pa vin legliz, ki pa lapriyè, paske yo di bandi, kòmsi se vagabon, se nèg a zam k ap fè tout sa yo vle, kòmsi yo santi se yo k kontwole. Se pa vre, jiskaprezan, Lespri Bondye gen kontwòl tout bagay. Anndan liv sa a, mesaj ki genyen pou tout kretyen konnen nan liv Revelasyon an, li fè konnen Wayòm Bondye a avèk wayòm Satan se tankou lèt ak sitwon. Tout moun konnen lèt pa janm melanje avèk sitwon. Èske legliz la avè m la? Anndan liv sa, nou menm ki chita la, sa n dwe konnen e nou dwe aplike, Wayòm Bondye avèk wayòm Satan se tankou lèt ak sitwon. Sa vle di yo p ap janm antann yo menm. Yo p ap janm gen relasyon menm. Ou mèt fè sa w vle, Bondye p ap janm ka antann ak Satan. Paske Satan pa ka repanti ankò. E sa ki fè gen divizyon legliz la konsa wi. Paske gen moun dyab anndan legliz la, gen moun Bondye anndan legliz la. Kòman pou yo fè antann yo? Gon pati ki se wayòm Satan. Gon pati ki se wayòm Bondye. E men batay la anndan legliz la. E yo p ap janm antann yo vre. Nan entwodiksyon m te di w pou di l, menm si n ap bat traka kite l vini. Amèn. E sa k fè depi w ap sèvi Bondye w al nan syèl, se pou w konnen batay w ap mennen an, se pa deyò l ap soti, se anndan legliz la menm. M pa konn si w gen zòrèy pou tande sa m ap di a. Pa tann pi gwo pwoblèm ou ka jwenn se yon bòkò, yon malfektè anndan legliz la. Giyon an se anndan legliz la ye. Ipokrit la se anndan legliz la. Gade, moun k ap lènmi an jwenn kè l ap itilize a, se ki bò l ye? Anndan. Ou sot di sa, ou konprann li pa ka pa la. Èske l ka pa la? A, Bondye ankò legliz la. Èske l ka pa la? Jezi ap koute disip yo, yon nonm ki fè yon jaden, nonm nan mete bon grenn. Apre yon ti tan, lè l gade, zèb la gentan pi wo ke bon grenn yo. Moun ki pa regle anyen legliz, ou kwè kot moun ka parans l ap sèvi Bondye sa? Nou mèt di amèn wi. Ou kwè kot moun parèt tèt li pi vit sa? Moun ki plis bagay serye a, li fè ti kò l pi piti wi. Moun ki Bondye jwenn kè l la, ou wè l plizoumwen enb, ou wè l soumi, epoutan se li Bondye jwenn kè l wi. Moun ki pa sou anyen an, e li parèt pi devan. Zèb la toujou cho pou l gentan pase, paske l konnen yo pral rache l. Lapli mèt pa tonbe, zèb la pouse kanmenm. Tandiske bon grenn nan li menm, pou l avanse, pou l grandi, fò l jwenn yon ti dlo. Èske w la legliz la? Fò l jwenn dlo. Fò l jwenn fimye, fò l gen, kòmsi, fò l gen moun k ap pran swen l. Men zèb la li, m pa konn de kisa l nouri. Se sa k fè, moun ki renmen fè tripotay, grangou, li mèt grangou l ap fè tripotay. Li pa bezwen gen lajan, l ap fè, paske se yon zèb li ye. Se legliz sa va? Se yon zèb li ye. Li mèt plen pwoblèm, li pa pwoblèm pa l, men se pwoblèm pa w la wè. Li tèlman gen sa pou li regle, tèlman li chaje pwoblèm. Si l t ap reflechi ak sa l gen, li pa t ap janm wè w non. Li pa t ap wè w non. Pou sa l gen devan l pou li regle, men se yon zèb li ye. Bondye beni legliz la. Se yon zèb li ye. Ann ale. Leve men w kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Liv la di se pou nou kenbe fèm. Menm si nou wè Louis Jean Bondye a pa tèt li, ou pa bezwen pè, tèt li pral koupe. Amèn. Tèt li pral koupe. Paske gon plas k ap fèt. Pral gon lòt syèl, on lòt tè, pral gon netwayaj pou resevwa moun Kris yo. Èske legliz avè m? Maten an m ap fè w konnen pa gen relasyon antre Satan ak Bondye, antre wayòm Bondye ak wayòm Satan, ni antre kretyen ak payen. On sèl rezon, on sèl ka ki ka fè on payen, on kretyen byen avèk on payen. Sèl si w ap travay pou wè sa w ap fè vin jwenn Bondye. Sèl sa ki dwe fè, ou kole tèt ou, ou kole kokad ou, ou mare relasyon avèk on moun. Se pou w ankouraje l pou l ka fè, pou l ka vin jwenn Bondye. Men payen an avèk kretyen an, nou pa gen anyen k ka fè nou konte. M poko janm wè fènwa ap pote boure al kontre ak limyè. Okontrè, si te gen fènwa yon kote, kon limyè parèt, tout kote a transfòme an limyè. Kòman w fè w byen avèk yon payen, epi ou wè kretyen k ap nan legliz la, li vin gen plis stil payen an ke payen an gen stil kretyen. Sa vle di, payen an plis genyen kapasite, li priyorize, kòmsi payen an plis ka detenn sou nou k legliz la, ke nou detenn sou li. Nou pi fasil pran stil yo. Nou pi fasil pale kon yo, rega kon yo, abiye kon yo, mache kon yo, fè yon pil aksyon kon yo, men m pa janm wè y ap eseye chante tankou nou. M pa janm wè y ap eseye lapriyè tankou nou. M pa janm wè yo konn ap eseye kouri vin legliz tankou nou. Men anpil fwa nou plis ap kouri pou nou wè si n ap pran fòm yo. Alelouya. Leve men w di, Senyè, fè nou gras. Senyè, fè nou gras. Di, Senyè, fè legliz la gras. Senyè, fè legliz la gras. Sa Jezikri te ye, se sa l toujou ye, e se sa l ap ye nan tan k ap vini an. Se menm jan m ap di, moun ki kretyen an, moun pa Bondye a, sa w wè kounye a anndan legliz la, se li w ap kontre avè l nan mache a. A, nou ka di amèn, wi. Sa w wè k anndan legliz la, se Se lwa kontrè nan mache a. Se lwa kontrè nan jaden an. Se lwa kontrè nan biznis lan. Se lwa kontrè lè li te fè konjisyon. Amèn. Paske li pa gen de fòm. Kretyen an, moun Bondye a pa gen de fòm. Li pa yon aganman. Li pa ka ap chanye tout tan. Amèn. Tout sa m t ap di w la se yon entwodiksyon m t ap fè wi. M poko preche non. Di moun ki bò kote w la sijè mesaj la se fè yon chwa. Sijè a di fè yon chwa. Di sa pou mwen. Di fè yon chwa. Fè yon chwa. Se pou w fè yon chwa. Mwen nan legliz la lòt bò a. W ap sèvi Bondye. Labib di kite yo la. Kite tout la. Men, si w pa vini pou sèvi Bondye, mwen menm nan priyè m, nan relasyon m ak Bondye, legliz la tèlman cho pou m ap ka rete. Èske legliz la avè m? Legliz la tèlman cho pou ou, w pap ka rete. Se pou w fè yon chwa. Yèswa avan m vin la, genyen yon bòkò, m pa nonmen non l, nou ka konnen l, li te moun Sè Karen Kounye a, li te vin pran ak nesans lan menm. Byen lannwit, alò m di monchè ou gen gwo chans wi. Ay jou samdi pa konn pran m lakay mwen, vandredi pa pran m lakay mwen, dimanch pa pran m lakay mwen. Vandredi, samdi, dimanch, kay mwen toujou fèmen, m ap regle zafè Bondye. E li pral prezante timoun nan nan legliz katolik demen maten. Epi pa a 8 è edmi pou 9 è, li pral gen chans. M di w ou gen chans. M di w ou tèlman gen chans fò w konvèti. Men m pa t konnen si yon bòkò konsa li te ye. Epi li di monchè, sa w di a bon bagay men mwen m deja kondane. Li di m deja kondane. M di pa di sa monchè èske w mèt tèt ou? Li di ban m di w kòman m deja kondane. M gen 32 pitit avèk 20 manman. Li di, m fè pitit avèk manman entèl, manbo entèl, manbo entèl, isit anpil gen ki nan zòn nan, ki nan zòn nan gen, m pa fin. Manbo entèl, manbo entèl, manbo entèl, manbo entèl. Lè fini, se sa m fè men kounye a pandan m ko vin pral desann sa mwen la, m pa ka fè anpil tan non, paske m gen anpil moun ap tann mwen lakay la. Li di granmoun nan pa t mete m lekòl, se sa m gen kòm metye. Li di ou li Bondye fè, ou te fè yon bout klas, kounye a la, ou ap dekaye w la, ou konprann? Tout moun konnen Bondye gen pouvwa, l gen grandè, men èske tout moun ki ka sèvi? Li fè yon chwa. Amèn. Di m amèn. Li fè yon chwa. Malgre m pale l, men di monchè m pito fè chwa sa. M konnen m pa nan lanfè men m fon chwa. Men gen moun legliz la, yo pa fè ni chwa pou syèl, ni chwa pou lanfè. Di moun ki bò kote w la, si w pa fon chwa menm ou son manje si. Si w pa fon chwa menm ou son manje si. M pa di w tyèd. Ay tyèd la petèt. Yo ka fè yon bagay avan, menm si aprè yo vomi, men y ap gentan manje w kanmenm. Men depi yo wè w si yo p ap goute w, fò w fon chwa. Bòkò a kanpe, l eksplike m tout bagay, li di monchè m bliye w, m bliye w, men li fon chwa. Di moun bò kote w la, fon chwa. Di yon dezyèm, fon chwa. Gade kisa m konn di yo fon chwa. Te gon fidèl ki rive la nan yon misyon san m pa konn ak yon lòt pastè. Kon l vini m di fon chwa depi kounya chwazi ki pastè k sou tèt ou. Chwazi ki legliz ou mache. Kòman w fè levwa nan misyon m la m pa konnen. M di fon chwa. Li fache. M di e pou fache menm ki fè m di w sa. E depi lè sa l pran manm li. Alò zòn nan se konsa yo ye, depi legliz la ap fè misyon tout moun nan zòn nan ale nan misyon. Se levanjil pa konsa. Se konsa sa ye nenpòt kote gon misyon, moun ki vle ale nan nenpòt legliz. Di non, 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 non. Levanjil la pa konsa. Levanjil la e prensip ki fèt. E sa k fè m di w, depi yon moun san prensip, ou pa pral pyès kote. Ou pa pral nan syèl. Syèl la p ap resevwa moun dezòd. Fò w fon chwa. Sijè a se fon chwa. Se swa ou cho oubyen ou frèt. Men si w tyèd, sa ap fè pou ou. Fè yon chwa. M ap antre nan Lawodise. Legliz Lawodise, nou te di sa lè l te kòmanse, se, m ap bat pou m wè si m ap fini la avant 10 minit. M ap goumen pou sa. Bondye beni legliz la. Se setyèm legliz Dazi ki konsakre nan dènye revelasyon, dènye pwofesi nan Apokalips la. Nan Apokalips chapit 3. Alò, Apokalips chapit premye, chapit 2, chapit 3, ou jwenn lèt ke Pòl te ekri a, Jan te ekri a sèt legliz yo. Lespri Bondye te ekri. Istorikman, yo di nou ke Lawodise, kominote kote yo te ye a, li te rele Lazi Minè. Jodi a, yo, non an chanje. Kounye a, yo di nou, pa kote ki gen rapò avèk Lazi Minè, se lapati oksidantal, tankou moun ki konn ale Tiki yo. Fwa dènyè, te gon sè ki te gen pitit li, li te voye Tiki epi maladi pran l. Mwen m pa konnen men se gen moun ayisyen k rive la. Nan zòn oksidantal, nan Tiki, se la Lawodise sitiye. Antre pwovens womèn, nan zòn ki rele Firji Dazi. Alò, menm si mo yo yon ti jan parèt etranj pou ou, se Apokalips la, swa preche pou fè yon ide de legliz la, de zòn nan, oblije w fè sa. Se tou pre, yo di se a pwoksimite, sa vle di tou pre Kolòs avèk Efèz. Nan Bib la, yo konn ap pale nou de liv Efèz, lavil Efèz, pèp Efèz la. Èske legliz la avè m? Se tou pre Kolòs avèk Efèz. Se la legliz sa ye. Yo di nou ke, si legliz la avè m kriye amèn. Yo di nou ke se yon vil ki trè rich. Yo pa t manke lajan. Yo te gen anpil byen. Men Jezi te gade yo wè yo pòv. Èske legliz la avè m? Yo te rich. Yo te gen anpil lajan. Men Jezi gade yo wè moun yo malere. Li gade, li wè yo pa ni cho. Li gade, li wè yo pa ni cho. Ni frèt. Kisa Jezi te vle di legliz la lè l di Jan al di moun yo mwen pa ni cho ni frèt? M ap di w kèk bagay nan sa Jezi te di, te vle di yo, men m p ap gentan di tout. Ni cho ni frèt, tyèd. Se yon moun ki pran de chèz, li kole yo ansanm, epi chita nan mitan tou de chèz yo. Èske chita sou youn nan yo? Akote tou de chèz. Legliz la pa la non. Li pran de chèz pa l, li kole yo ansanm, li chita sou bawo toule. Li pa ni pou chèz sa a, li pa ni pou chèz sa a. Jan de moun sa yo a. Yo okipe men se de plas. Ou ta vin chita, men non men chita nan ekstremite toule de. Ou ta pran youn, l ap gen kont avè w. Ou pran sa, l ap gen kont. Moun tyèd la bay pwoblèm anpil. Amèn legliz la. Se bare l vin bare legliz la menm. Se bloke l vin bloke sa k ap fèt la menm. Se bloke l vin bloke koral la menm. Se bloke l vin bloke reyinyon komite a menm. Ou mèt di sa n ap reponn. Se bloke l vin bloke sa k ap fèt la menm. Se pa anyen l vin regle, se bloke l vin bloke. Ay pa bouda pa ka pran de chèz. Men l ap ba ou. Leve men w di tonbe espri tyèd. Tonbe espri tyèd. Di sa kote w te tonbe espri tyèd. Tonbe espri tyèd. Jezi te vle ba lalegliz la pou montre yo endesizyon yo. Nan sa ki mye, yo pa janm gon desizyon. Kisa yo chwazi fè? Yo pa janm gon pran yon desizyon fiks, ni si pou yo fè sa k byen, ni si pou yo fè sa k mal. Yo rele moun sa yo tanbou de bouda. Bondye beni legliz la. Jan w frape yo bon son. Moun sa yo, yo trèt. Menm si w wè yo ri avè w, pa prese ri. Pa konn si se ri yo ri. Amèn legliz la. Yo rize. Lè yo ri avè w, se mòde yo fè mòde w. Lè yo fèmen bouch yo, ou mèt pase w ale jodi anyen. Amèn legliz la. Depi w wè y ap ri, se kouri. Paske se yon bann moun tyèd yo ye. Pandan l ap ri a, ou pa konn si se ri l ap ri vre. Se yon tanbou, di m ki bò kò la, louvri je w non. Ou pa kab dòmi pa bò legliz la, ou chaje moun tyèd ki chita bò kote w pou ap dòmi. Bondye beni legliz la. Moun sa yo, moun tyèd la, se yo, se pa yo. Nou konprann sa sa vle di wi? Se yo, se pa yo. Moun nan ba yo di m, se yo, se pa yo. Yo pa kite w fin wè yo menm. Yo pou X, yo pou Y. Yo pa janm vle moun fin konnen ki pozisyon yo. Se pa son kote sa bon an pou yo deja la. Epi sa pa reponn. Kote sa bon an pou yo te gintan la. Si yo fin fè w konnen pozisyon yo, si bò pa yo a pèdi, y ap pèdi. Sa fè w yo toujou ap danse tanbouyibo, tanto yo la, tanto yo la, tanto yo kouri devan, yo pa konn kote y ap fon an. Sa fè, ou mèt wè yo chita legliz la, piske se tanbou de bouda yo ye, ou mèt ap preche yo panse yo la. Ah yo la. Si sa yo te panse a, se pa sa yo jwenn legliz la. Lòt kote yo te lage espwa, yo gentan voye lespri yo chita la. Se pa moun ou ka konte sou li. Se pa moun ou ka bay responsab anyen. Se pa moun ou ka fè konfyans. Se pa moun ou ka fon ti vire kite la. L ap pote w ale. Amèn legliz la. Ou pa ka bay fè komisyon pou ou. Bon, lè w vini w ap gen kòb pou bay anplis. A se kou rive tout bagay monte nan mache a. Sa k fè w wè l avè w toujou, se paske l poko jwenn yon moun ki pi bon pase w. Li pa avè w vre. A nou ap reponn amèn. Se paske l poko jwenn yon lòt. L ap kenbe l avè w toujou, men yon zèl li kenbe w. Ay, mèt lage tout konfyans an nan men w, w ap fè w tonbe vre, vre w ap kase. La li pa kenbe w lwen, se yon zèl li kenbe w, l ap voye je toupatou wè kote yon lòt ki pi bon. Moun tyèd la pa fikse. Menm si w ap danse, l ap loure, l ap adore, fake. Fake. Di moun ki bò kote w la, fon chwa. Fon chwa. Ay di kale je w pitit pou wè ki chwa w ap fè. Kale je w pitit pou wè ki chwa w ap fè. Se swa w sa oubyen w pa sa. Si bò kwa di moun chwazi pou l al nan lanfè, paske l fè tout byen, li di tout byen m fè, m gen plizyè kay, m fè kay, m fè kay, m fè kay. Èske m ka abandone dyab sa? M pa ka kite. Ou wè li rekonesan anvè dyab la. Bon, w ap sèvi Bondye, w pa rekonesan avè l? Hein? Ayayay. Sa vle di bò kwa gen lespri pase w. Li konn moun ki fè byen pase w. Li wè, li santi li pa ka fè dyab bay koulè bagay sa. Li pa ka trayi l. Mezanmi, tande yon koze. Pou tout sa li fè pou li, li di Bondye di l a bon se vre, men li pa ka fè sa. Anpi woulib Bondye pa fè anyen pou sa fè w tankou de bouda. Amen. Bondye fè Satan li menm. Bondye mèt vomi w, l ap vale w kanmenm. Li menm, motè pa la, l pran tout sa l jwenn. Nèt. Ou mèt si, l ap pran w. Ou mèt syè, l ap pran w. A se Bondye k ap chwazi sa k cho a. Sa k bon an. Men li tout sa Bondye lage atè, li di mèsi anpil pòv je, wi jete. Pòv ranmase. Wi jete. Pòv ranmase. M di w bonswa, men m vle ba w konsèy. Degaje w pou cho. Amèn legliz la. Amèn. Degaje w pou cho. Cho a vle di, se pou fèm nan desizyon. Ou di w ap mache a Bondye, kèlkeswa sa w rive devan w, pa gade agoch, pa gade adwat, rete fikse sou Jezi. Se sa sa vle di cho. E pa volo lè danse konpe ou mouye, e pa sa k cho, e pa cho sa. E pa sa k cho. E pa chalè solèy la fè w cho, e pa cho sa. W ap rele anmwe, ou koken pase ou pa gen, e pa lè sa w cho a. E pa lè sa w cho a. Sa vle di w fè w fon chwa. Ou deside mache a Bondye, tout kote w pase pou afiche w. Ki moun se pas kote kou travèse sot legliz ki fè w konnen li mache legliz? Nou ka. Kòm ou te wè yon Bib nan men, e jodi a se jodi dimanch, ou di, woy, apa te konn al legliz. Men se pa t jou dimanch la, ou pa t ap ka fou pou te devine ki moun li ye. Pou sa l ap remèt. Di moun bò kote w la, ede m ta renmen cho. Mande bakò, mande bakò. Mande bakò, mande bakò. Moun ki cho yo. Alò, m pa gentan fin ba w karakteristik moun tyèd yo. M gentan kite tyèd la, m fè w vin nan moun cho, paske m ba w ti bagay, m te di w m ap fini kounye a. Moun ki cho yo, men kòman w konnen yo? Yo renmen moun menm jan yo renmen pwòp tèt pa yo. Ou ka di yon dezyèm amèn ankò? Paske yo kopye sou Jezi. Se tout sa yo wè Jezi fè, y ap batay pou yo fè l tou. Menm si yo pa kapab, yo lapriyè, yo mande Bondye fòs paske yo deside pou yo fè l. Moun ki cho yo, nenpòt moun ki rive anfas yo, yo rekonèt yo paske yo wè aksyon yo diferan de aksyon lemonn. Ou pa ka di m ou cho, epi ou pa ka viv ak pyès moun menm sou latè. Tout moun pa bon pou ou, sèl ou k bon. Sèl ou ki sen. Ou prèske sen denden. Sèl ou sen. Ou pa ka viv ak pèsòn. Pa bon poko cho non. Paske moun ki cho a, li plis wè sa l fè moun, li pa janm wè sa moun fè l. Pou ki rezon l konsa? Se yon fason pou li wè si lavi m avè l. Amèn. A, lè w cho a, degaje w pou w cho pi rèd wi. Paske se nivo chalè a k ap fè gwo bagay pou moun fè w ki pou fè w toujou renmen l. Men si w te pa t twò cho, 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 ka vin Fredi ankò wi. Depi w cho te deja cho, ti dlo glase sa, pawòl sa li di w la, li lage yon dlo glase sou moun tèlman te cho, menm kote w fè dlo glase ap bouyi pèpèpèpèpèpèp. Paske kou cho chodyè cho, ou lage yon dlo ladan, dlo a fè, dlo a rele pèpèpè. Paske li tonbe nan chodyè ki cho. Okontrè, li te cho yo pa t konnen si li te cho. Se dlo a k fè konnen ki jan li te cho. Levanjil la chita sou sa. Renmen moun ki bò kote w, ban m kanpe sa paske m pa gentan preche. M ap bay preche rès la laben paske la m gen tan m preche levanjil tout jounen, tout lannwit. M gen tan. Amèn legliz la. Amèn. Fè yon chwa. Tande? Fè yon chwa. Si w te fè chwa deja, al evalye pou wè si se yon bon chwa. Levanjil la rezime, sa gen 66 liv ladan l. Men yon sèl vèsè ki rezime tout Bib la. Renmen moun ki bò kote w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Depi w poko konn vèsè sa, w poko ka aplike l, mèt pastè, mèt dyak, mèt predikatè, mèt dam misyonè, ou mèt evanjelis, van w ap voye. Renmen moun ki bò kote w, menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Depi w ka fè levanjil sa, ou bon monchè. Ou mèt tann Jezi l ap vin chèche w. Paske tout pwoblèm ou tande genyen an, se moun ki bò kote w la k ap ba ou l. Amèn. Men si w te renmen l, ou pa t ap bay traka konsa. Si w te renmen l, ou pa t ap fè manti sa sou li. Si w te renmen l, ou pa t ap fè zen sa sou do l. Si w te renmen l, ou pa t ap taye wòb sa met sou li. Si w te renmen l, ou pa t ap di koulè koze sa. Si w te renmen l, ou pa t ap kanpe bay manti sa. Je w ap gade nan je w ap bay manti. Se paske w pa renmen l. Se pwoblèm renmen ki fè levanjil la pèdi fòs li. Se paske pa gen men, menm si m chita la, tout koukou klere pou jo. E si w pa gen renmen nan kè w, ou tyèd yo pral fè w moun deyò. Fon chwa tande. Fon chwa. Ase, se maten yo ka fon chwa. Depi je w fèmen deja, ou p ap ka fè chwa ankò. Sa w ap fè a fè l kon, kounye a. Gon lè k ap rive pou chwa w te fè a rive sou ou. Pou chwa w te fè a rive sou ou. Gon lè k ap rive, gen anpil moun ki pè lanmò. Lanmò se yon sèvis l ap rann. Lanmò se yon djòb l ap fè. Lanmò pa gen pwoblèm ak pèsòn. Lanmò men ki sa l fè? Se yon bis li ye. Pandan l estasyone la, Kounye a w ap travay. Kounye a lè w, sa w, kote w vle ale a, pandan w vivan, w ap travay pou al la. Kounye a kou lè w rive, lanmò di m vin pran w pou mennen w kote w t ap travay pou ale a. Èske lanmò pa fè moun anyen ki mal? Si w pè lanmò se paske ou konnen kote w t ap travay pou ale a pa t bon. An verite, m ap travay pou Kris, lanmò pa ka vin pran m mennen m nan lanfè. Di moun ki bò kote w la, franchman la se klakson sa pitit tout jounen l ap sonnen. Kote w wè bis sa? Li pa ban pàn kawotchou, li pa ban pàn lwil, li pa ban pàn gaz, li pa ban pàn chofè, li pa ban pàn moun ki pou Amen legliz la. Li toujou la. Epi sa k bèl la. Tande, tande, tande. Sa k bèl la, plas li yo limite. Plas kote w ye a, li p ap kite moun chita avè w. Li p ap kite moun kole kote w. Okontrè, lanmò pa gen pi bon gason pase. Plas ou rete la. Li respekte tout moun. Li respekte tout moun. Li pa kole, ou konn sa k fè li pa kole moun nan avè w? Li pa fye moun nan avè w. Li pa vle, li ta mete sè entèl avè w, men non, li vin pran w pou mennen w nan syèl, sè entèl pa nan lanfè, sè entèl ka pran tèt li fè l mennen l nan lanfè, tout afè li pa mete moun avè w. Se yon fason pou pa di konsa, li trèt ou. Pou pa di bò kou nan do. Ke Bondye beni w legliz la.